Ap pase men m nou nan baz la. Poze men, tann sa k ap vini. Wè. Byen li ye. Men dakò baz. Wè sa k ap vini. Ap pase men, poze men. Bon, chita nan baz la fè kwa? Ou pa konnen mesye m pa ka tande nou. Chita twò M ap rele nou, m pa janm tande nou. Ah, monchè, si m rantre nan baz, san m pa nan, m ap jwe. La frèt nèt, men. Eben, bon, pa gen kòb, kote de pa gen kòb ka koule nan baz la, pa gen bagay. Men sa k fè pa gen kòb? Poko ka gen bagay. Fò mwen chita la, m pa kanpe, m mache anpil la, men m sot lwen la, men. E vre, whisky bòtò Bòtò la, non. Chita la, wi, frè. Nou valè frè legliz, mande frè legliz. Sa ap vin preche. M pa kwè nan bagay sa yo non mwen menm. Se lè y ap di Jezi ap vini, m poko janm wè l non mwen menm. Pa dat non. Legliz pa konn manyen ak moun non. Se yo ap vini frè m, manje sere sere. Oh, avè m travèse pa yon sèl legliz. Sa yo ye, yo menm. Dat tande m ap vini m tande chodyè ap grate l fre, chodyè l fre anba sèvyèt tab la. Oh, bonswa wi. M di bonswa wi frè. M tèlman pou vye mal, yon ti dlo m mande. M pa konn sa yo bwè nan menm bwa, m pa konn si e vinèg. E fò m bwè nan vinèg. Sa yo, yo pa frè vre. Ey, pito, ey, pase m al legliz. Te mwen nan twa pòt a mwen, ami. Twa pòt ki lè te two bon. Wi, men, genlè dwoge, dwoge. Kote m te ye, mwen pa t ka sipòte. Éternel, je cherche refuge, que jamais je ne sois désolé. M pa konn sa k pase non, m konn Sa fè misye pa pran ladan l. Li ka fèt an fèt wi. Lestomak li fèt an fèt wi. Se lanfè vre wi. Yo, pase m al legliz, pito ret lakay pou m bouyi. Wi, pa konn manje a moun. M tande oh fò n moute sou mòn toujou. Oh Jezi, Jezi, Jezi. Ay, nou vin ta di Jezi, Moun ki moute sou mòn, depi souvan moun ki moute. Koko, koko. Wè, si nou bezwen jwenn Jezi pi byen, e sou pye palmis pou nou ye. Nou pran pye palmis. Wi. Jwenn Jezi byen, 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 byen. Kote mete mouton pye lam pito mwen. Pye lam la. Kokoye, kokoye. Byen lwen ki t ap rele pou m te reponn, fòs mwen pa te egziste. Moun yo pa vle pran Jezi. Moun yo pa vle pran Jezi. Oh, chita. Legliz la m ap pran rive la wi. Legliz la w al priye anlè a la wi. N ap tou fè la wi. Ann tou fè wout la ansanm. W ap di ou pa pran nan pwazon, bay pwazon. Men se pa pou fèt an fè menm jan ti gadi a menm. Fanm wè k ap monte sou mòn yo menm. Ay fanm bay. Fanm wè k pral sou mòn nan menm. Oh, gade ti gwoup, gade ti gwoup moun. Kote moun la pral la? Kote nou pral la? Legliz nou prale. Tale, tale, avanse, avanse. Avanse. Moun la, ki bò nou pral la? Nou pral mouri nan non. Nou pral, nou pral, nou pral bay zonbi pye nou di mwen. Ou pa konnen depi souvan menm. Se pastè, nan legliz, ou pa konnen nan legliz. Daprè de pastè a, madanm li, pitit li, kèlke fidèl je kale, tout rès yo menm, se zonbi menm. Ou ka esplike m kisa w di a? Bon, m esplike w deja, kaprè tout rès yo nan legliz yo, tout se zonbi yo ye. An, nou pa vle aksepte Jezi, di tout rès, tout moun k ap sèvi Bondye zonbi yo ye. Lè Jezi vini, m a wè ki bò n prale. Jan m wè w la, frè, poko, jan m wè w la, frè Djoubi. Ou pa janm regle anyen pou fè kè Bondye kontan, w ap sove tou? Oh, bon m ap travay pou Bondye, kijan m ta fè pa sove? Ou pa sanble yon moun k ap sove non, mesye a pa nan de sa. Ey, an palan de sa, yo sot wè, yo wè yon granmoun mwen wè sa l ye granmoun nan yo pase yo prale. Kote w pral la? Non, talè. Genlè wi, yo p ap manje ak moun, yo p ap manje ak moun. Talè, ban m sezi m, talè, talè. Ey, ey, nou menm menm. Bon, a vle di pou n di Bondye renmen n tou? Gade, gade. Bondye lanmou. Gade ti pantalon, gade. Gade, gade pantalon. Men gade. Ey, ou wè, ou wè. Se bon, Bondye renmen nou pa ta vle manje. Bondye renmen nou. W ap sove tou? W ap sove? Sove. Jan mouche manje ka moun. Se pa yon fwa non. Tande, tande, ou pa tande kounye a pa gen menm pastè p ap sove ankò, menm pastè gen galil. Kòman pastè p ap sove a? Menm pastè gen galil. Ou gen pral gen bon epi li met bò kote. Mezanmi, si nou te konn sa k pase, aksepte Bondye kòm sovè e mèt nou tande. Li renmen nou tout la. Li renmen nou tout la, men nou fè pasyon pa nou. Tande, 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 tande sa m ap di nou mezanmi, tande sa m ap di nou. Gad kijan peyi a ye kounye a pou nou. Pa gen moun ki an sekirite. E tout diskisyon, ou mèt pa nan kont a moun, moun nan nan diskisyon avè w. Ou pa wè, e sa k fè Egzòd 14 vèsè 14 di konsa, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Amèn. M pa vle pou nou nan kont avèk frè nou ak sè nou. Ou pa menm konnen l menm. Ey, ban m di w, ban m di w. Nara k ap, mouche k ap pale a la menm. Ou wè e pawòl y ap ba nou, e sa se yo fè pou moun legliz sa yo. Panche ba moun pawòl, men afè ba yo ti kal manje lakay, yo pa janm ba moun manje. Oh, avè m al ka sèvi li, li jan m ap vini l kouri fè chedjè anba sèvyèt tab la. Li manje ka twòp moun men. Kòman m p ap sove a frè m? E lafwa k ap sove w, e lafwa w. Lafwa k ap sove w. Ok, men sèl sa m ap di nou, kòm m pa ka pale twòp tan avè nou, m pa ka pale, paske mwen n ap fè diskisyon pou granmesi la. N ap fè diskisyon pou granmesi, m di nou Bondye renmen nou. Men m konnen Bondye renmen nou, Bondye renmen nou. Jezi pa di ki, ni ki lè l ap vin, ni ki jou, ni ki dat. Mesye dam, Bondye renmen nou. Èske w gen lafwa? Kenbe Bondye la pou kò. Èske w gen lafwa? Nou chita nan baz la lontan la, nou pa gen kòb. Fè Jezi lage yon ti kòb nan baz la pou nou, pou nou ka bon ti kòb. Si w gen lafwa vre. Priye Bondye l ap ba w. Lafwa e pou lajan. Sa se m ka di. Nou pa konn manyen a moun. E Bondye pou priye pou l ba w. Ti vant yo po la depi maten ap mache nan lari a. Men n ap travay pou Bondye. Silans, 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 silans. Kijan non legliz ou mache a rele ankò? Betesda. Betesda, e pa Betesda, e Betesda. Betesda, an ok. Lè Jezi retounen n a di sa. Jezi renmen nou mezanmi. Kòm nou pa ka kont nou lan Women 8 vèsè 31 li di konsa si Dye pou nou ki sera kontre nou. Kòm nou pa ka kont nou, n ap toujou fè lwanj Bondye nou menm n ap toujou rete lan vakabon, vakabonèz. Frè a, frè a ou konn kisa pou poze nou? Kijan galil la? Definisyon galil. Definisyon galil, lè Jezi retounen w a bay definisyon lanfè. W a bay definisyon lanfè. Wi. Nou pral boule, se pa nou k pral avan. Se yo k ap Sou betize mwen k ap sove, ou pa sove. Mwen menm depi mwen kwè nan God la, mwen fè volonte Men m kwè nan Bondye m ap sove. Kwè la Bon mezanmi. A fè yon bon ti moman mwen chita la m ap gade nou k ap diskite. Wi, nou wè sèl levanjil sa ap pase la. Yo pa gen anyen pou fè non, n ap pale yo menm. Bondye kreye tout moun lib. Se sa k fè nou ka wè se pa tout moun ki legliz. Wi. Men m pa legliz. Kòman se sou mwen, kòman se nou la, nou pa legliz. M pa legliz. Nou p ap janm konprann reyalite a vre. Diferans ki gen ant de kategori moun sa yo. Nou menm, n ap viv jan nou vle. Nou fè sa n vle. Lè n vle, jan n vle, pèsonn pa kritike nou. Yo menm, k asepte mache nan volonte Bondye, se kalamite y ap pase anba bouch lasosyete. W ap toujou jwenn sa. Wi, bèl pawòl. Bèl pawòl. Men w ap jwenn sa yo. Wi, w ap. Nan je nou, tout je rankontre. M ap di nou, sispann kritike yo. Paske yo gen yon lanfè a evite, yon paradi a ganye. Poko, pou m pa kritike yo, fò yo aprann manje a moun. Lè m grangou m pase bò lakay yo, fò yo aprann ba moun manje. E pa tout tan y ap ba moun pawòl la non. A pawòl la piti non, pawòl la plen vant non. Bon menm yo menm w ap mande manje, menm yo menm ba yo manje pou yo manje. Wi, Jezi di sa w gen w bay. Ou gen yon ti lam yo sot manje wè yo vin kase la tèt. Sa w gen w bay, jamè bay. Ata tande frè a k ap pale, tande frè a k ap pale. M pa frè. Ah, ok. Ok, jenòm, ok, konseye. Lan mò Jezi Kris se pou nou tout li ye. Nou konn sa deja. Toutan gen, toutotan gen ipokrizi nan legliz, ap toujou gen zonbi mezanmi. Men wè ou pa zonbi. Wè zonbi yo. Sa yo wè zonbi yo. Nou zonbi pou yon bon bagay. Nou zonbi pou Bondye. M espere mesaj la rive nan zòrèy tout sila ki vle privatize legliz Bondye a. Paske lè twonpèt la resi sone, anpil je pral kouri. Nan ka sa, kisa nou dwe fè konseye a? Nou dwe antre legliz, Baptisés au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Konsa, n a va gen menm misyon. Mèsi anpil konsèy a pou. Mèsi anpil. M swete nou pran mesaj mwen an pratik. Men, m ta renmen w pale ansanm avèk sè levanjil yo, yo ki te ipokrit. M aprann manje a moun, men ti manje m renmen menm. Pa ipokrit la mesye. Bon, m ta swete nou aplike sa konseye a di nou an. Si nou ta vle aplike l vrèman vre, nou ta tou fè wout la legliz la ansanm avè nou, si sa p ap deranje nou. Bondye t ap kontan resevwa nou. Li t ap bon wi. Ou di l t ap bon konsa? Ou di l nan bouch men menm poko deside, ou di ou ka di l ap bon. Sa w panse? Sa n panse? Mwen. Kòman antre nou prale? Mwen ta renmen fè wout la wi. Nou pral legliz, si nou pral legliz, nou p ap ka antre legliz la paske nou pa antre nou legliz, misye pa dèyè tèt nou. Demwazèl sa ti bagay la twò kout sou li, men l ap Talè, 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 talè. E pa rad sou nou, e pa bagay nan tèt nou an k ap konte, se kè nou. Men nou pa gen pwoblèm, n ap akonpanye. Mezanmi, wè leson ki genyen lè n ap joure ap frè ak sè legliz, m ap di nou, sispann joure ansanm avè yo. E sa m t ap di.